Sa k ap fèt tout moun, byenveni ankò sou chanèl mwen an. Jodi a mwen kontan retwouve nou back nan yon nouvo videyo. Videyo sa kote ke mwen vin bay opinyon pa m atravè de deklarasyon Fantom fè apwopo de Rutshelle la 1. Si ou pa t gen chans tande deklarasyon sa, lè m fin bay opinyon pa mwen, mwen pral ba w tande deklarasyon an pou ou menm pou di m èske Fantom gen yon rezon ki fè li te a aji konsa jiskaske li te vin antre anndan manman atis la. E m ap envite w pou w abòne avèk chanèl mwen an, pataje, like, kite yon ti kòmantè touswit. N ap antre nan videyo a. Daprè mwen menm, Fantom. Gen atis m te travay avè yo, m pa vle travay avè yo ankò. Tankou? Fantom, Woodboy, Ok. Richard. M pa Ebyen, aprè gwo deklarasyon sila kote Fantom li menm li pa t rete nan silans li kote li te monte vin pale ansanm avèk manzè kote gen anpil moun ki te etone atravè gwo deklarasyon Fantom t ap fè a, kote gen anpil moun ki di Fantom antanke gason Fantom pa ta sipoze reyaji konsa paske Fantom pa gen nul dwa pou l di Rutshelle pa chante sou mizik li. Èske ou menm Fantom gen yon tò oubyen l gen yon rezon? Èske Fantom ta sipoze pale konsa jiskaske misye ta arive antre nan manman atis la konsa? And mwen menm pral bay ti opinyon pa m antanke yon atis, sitou gason, nou wè de nos jours Fantom li menm li pa gen rezèv nan sa l ap di, Fantom kòmsi li son moun li pa pale avèk dlo nan bouch li, si l gen yon bagay pou l di, li trè radikal, li lage koze a nan kòsaj ou jan l ye a. But, tout sa nou te ka remake nou wè se Rutshelle ki vrèman enève Fantom atravè deklarasyon sa l di a, men se pa sèlman de Fantom li te pale, li te pale de kèk lòt moun li pa ta vle chante avè yo paske I don't know si se yon move eksperyans li te fè ansanm avèk yo oubyen si se yon bagay ki te pase ki te vrèman bad ke sosyete a pa fin konnen, nou menm se sa an piblik la bay, se sa yo bay nan piblik la tou nou konnen e se sou li ke nou ka pale ok. But mwen menm antanke pwofesyonèl Fantom ye, mi te pale kote ke li te ap fè gwo deklarasyon ke manzè pa sipoze chante mizik li e si manzè ta gen dwa chante mizik li, sa ka rive ke li rele Rutshelle Guillaume nan leta pou mizik la. Yon ti refleksyon. I don't know si se Fantom ki te ekri mizik la ou pa. And nou pral fè yon ti refleksyon tou piti. Rutshelle Guillaume gen tout dwa pou l chante mizik Fantom. Daprè mwen menm, ok? Si Fantom panse ke li ka rele Rutshelle Guillaume konsa nan leta paske li te fè yon mizik ansanm avèk yon atis ki fèt a 2, mwen pa konnen si se Fantom ki ekri mizik la ankò anplis, Fantom gen yon ti pousantaj chans pou l ka pèdi. Rezon ki fè m di sa, paske mizik la Rutshelle chante sou li. Rutshelle gen tout dwa pou l chante mizik la. But, gen yon bagay ki pase antre nou 2 ki fè ke ou pa ka tande vwa moun nan sou li ankò. Ou pa ka wè moun nan sou li ankò, men fò pa nye sa ke moun nan chante mizik la. Mizik moun nan gen dwa menm jan avèk ou menm sou mizik la. E si l vle l ka pran mizik la l mete sou chanèl li tou paske l fè pati de atis ki chante mizik la tou. Ou konprann sa m ap di a? Pou Fantom ta di Rutshelle pa chante mizik la, fò Fantom ta retire vwa Rutshelle nan mizik la. I don't know kòman l pral fè sa, oubyen si se anile l ap anile mizik la, li antre mizik la, but l ap pral yon jan enposib pou l fè l paske mizik sa tèlman gaye, gen anpil moun ki renmen tèks la, e tèks la ekri lontan. Mizik la renmen lontan, ekri lontan. Pafwa, gen yon ti sans de responsablite avèk potansyèl kèk atis pa gen lakay yo. Nou ka bouke gen yon ti bagay polemik antre nou. Men kòmsi eseye jere yo pou kòmsi yo pa rive twò lwen. Imajine w Fantom gentan antre nan manman Rutshelle, nan sesi, nan sela. I don't know, no matter what sa k te pase mwen menm, gason pa sipoze rive lwen konsa. E Fantom konnen sa l di a li ka enposib, li pa ka rele manzè nan leta vrèman, paske li konnen manzè gen tout dwa l sou mizik la menm jan ansanm avèk li menm tou, ok. But, paske li chante l, ok, li chante l, li pa ka di l pa ka chante mizik la. E afè kesyon w ap antre nan manman moun konsa, I don't know, mwen Ayisyen pa pran sa pou anyen nan big deal. Nenpòt ti bagay, yo lage boul manman w pou ou, ok. But sa pa fè sans. Antouka, m konnen Rutshelle nan moman la li yon ti jan vrèman, vrèman, vrèman like kòmanse yon ti jan bizarre, paske se pa tout kesyon yon fanatik ou kouri poze w, oubyen se pa tout bagay ou tande pou gentan kouri pale sou li. Pafwa fò w aprann soud, fò w aprann myè. And lè yo poze w yon kesyon, oh, sa w te gen ak tèl atis? Ah, tèl atis, c'est du passé, nou fini, n ap pouse pou pi devan. Ou close sijè a. Pafwa fò w aji d'une façon kòmsi ki vrèman, vrèman pwofesyonèl. Ou konnen y ap toujou vin poze w kesyon sa. Ou konnen tout bagay sa yo ap vini. Men se ou k pou konnen kijan pou jere potansyalite lakay ou. pou pa kite yon ti twou vid fèt pou kòmsi bagay la vin fè yon gwo zen. Pafwa e pa pè w pè non. Pafwa e pa pè w pè, ou just ap jere karyè w d'une manière professionnelle. Ok? Mwen menm se opinyon pa m e m pral tande ba w tande deklarasyon Fantom nan, konsa tou wa kite opinyon pa w pou di m sa w panse atravè de videyo sa. N ap wè touswit nan yon pwochen videyo guys. Menm. Menm, menm, menm. Mwen m pale pou moun non, tout moun fè wout yo. Men mizik sa e mizik Fantom li ye moun pa chante l. Depi sèl mesaj m voye la. Depi l chante l l ap peye Fantom pou li. We got something coming up real soon, May 9th, with the greats. Ann fini mizik sa. Non, e pa mizik la. Fini pa. Se sèl pati sa. M pa pase lèd, sa e mizik mwen. E mizik mwen. E pa mizik moun. Se mizik Fantom. Bon m ka deside pou moun pa chante l. Se pa, m pa lan lèd non. M pa pale anpil avèk moun non. Pa chante mizik mwen. Si pa gon lòt. Fantom, Fantom nan men son lòt pwoblèm. Fò kanpe mwen bay tou, talè m ap bay. Wè sa m di a m min ni, manzè pa gen dwa chante mizik mwen. Mizik sa dezòmè l pa gen dwa chante l. Sa e mizik Fantom. Moun pa chante l. L ap chante pa l. Sa lòt moun ekri pou li but sa, sa e mizik pa Fantom. Moun pa chante l. Kote l ap viv? Moun pa chante sa. Paske si l chante l, m ap fè l peye l jan l vle peye l la. Kwè m. Ann ale. Ale maestro. Fantom pa nan kanaval nou ye non. Ou mèt kite l, ou mèt kite l cheri. Richard pa rele m. Telefòn mwen pa sone talè la. Kanpe mwen silvouplè. Kanpe mwen maestro. Yo pral rele m wi. Ok, tout moun k ap pale yo m ap di nou poukisa m di l pa dwe chante l. E pa li ki ekri l, e pa mizik li, e mizik mwen. Talè maestro cheri. Sa e mizik mwen. M pa gen dwa sa? Bon si m pa gen dwa sa ke n tiye m. Si se mizik moun te chante n t ap fizye m. Maestro kite m relax relax relax. Sa e mizik mwen. Talè m ap pale mesye lanmèd. Sa m pral fè a la eske m dòmi? Èske n konprann lè m gen eben dwa dotè pa egziste mesye. Maestro maestro kounye a kite m pale non mesye. Moun yo poze m kesyon fò m reponn yo. Sa n ap fè m la? Eben dwa dotè pa egziste mesye. Mizik mwen e pou mwen li ye m pa gen dwa pa defann yon moun pa chante l mezanm son masisi mesye bon mizik mwen pou mwen m pa ka defann yon moun pa chante l m pa vle manzè chante mizik mwen ankò mizik pou ki pa konprann mwen dezòmè m pa vle l chante l epi m fin nan sa m di a wi nan tout sans wi tout moun ki fache sa e nan koko manman nou but mwen m pa vle manzè chante l gyèt manman l jwe mizik mwen mwen. E konsa misye ye wi titi. Ou mèt al avèk laptop la ou fè tout travay ou. Non, ou pa oblije. Menm si ou pa gen tan, ou pral avèk. Mete l sou li pou l te retire l nan twou kote l te sal la wi. M te sal tou wi, but m vin pwòp. Mete l sou li pou m te retire l nan twou pase l te sipliye. Bon m pa bezwen moun chante avè m. M gen foli moun m fè. Gade, m fè moun rele moun. Moun pa fè m rele fantom. Mizik sa dezòmè, m bani l pou manzè pa chante l. Tout sa k kontan, tout sa pa kontan, sa e nan koko manman nou mesye. Paske sa e mizik mwen, dwa dotè, legalman, m ka fè manzè peye m pou li. E m fini. Krèk koko. Shout out to Nèg Danse a. Love you danse ak chans ou. Mwa mwa mwa. M ap konn si. Hey, no, chill M ap konn si Ayiti kounya. Chill out, chill out. M ap konn si Ayiti kounya. Pa gen dwa dotè. Paske sa e mwen k mèt li. That's my, that's a dance. Kounya si n ap di m pou m bay. Mesye, pa fè m sa. Nou konn sa m pa vle nou fè m konprann? Afè m se afè m. M pa dèyè afè moun. Se afè m. Ou janm tande m chante mizik moun? Moun pa chante mizik mwen. Nenpòt moun featuring avè w, si m pa vle w chante mizik mwen, ou pa ka chante l paske m pa ba w ekri. M ekri m ba w chante. M ba w chante. M ekri m ba w chante. E lè m te wè w te trè sal, trè rapyay, m mete w sou moun pa ranse. Dezòmè, m p ap lonmen non moun. Moun pa chante mizik pou ki w pa konprann mwen an. E depi w chante l, m ap fè w peye m. Kounye a m vin mechan. M ap fè w peye m. Kwè m.